Walking alone, the streets are empty. The only Kèt mesye! Pou m pa kite legliz la, depi m rive legliz la, tout moun e mwen y ap pale mal. Menm prèch y ap preche, se sou mwen y ap pale. M vle pou m pa kite legliz la. Sèvitè, Bondye beni w. Sa va frè m? Kòman w fè vin move konsa? Monchè, m byen kontan m wè w la. Pase jodi a la, m te byen bezwen w, bagay sa wa, m tou pase avèk Toto. Wi. Monchè, m ap kite legliz la. Sa k pase w? Monchè, m ale legliz la, tout moun legliz la pale m mal. Monchè, menm prèch y ap preche, se sou mwen sèlman y ap preche. Monchè, m pase la, kou m byen kontan m te wè w la pou m di w sa, m ap kite legliz la. Avanse bò isi. Kite legliz, ki kote w prale? Nan lòt legliz kote w prale a, se pa on pil sen non w ap jwenn. Se pa moun w ap jwenn san peche ki kòmsi ki p ap janm atake w. Wè w kite legliz sa la poutèt pye w yo pile, Lè w rive pi devan se de dwèt y ap fouye nan je w wi. Paske anndan legliz se chèche pou w kapab sèvi Bondye. Rezon k ap fè w kite legliz la, rezon sa ka fè w pa al nan syèl tou. Se kisa l ye? Dèfwa ou kapab panse se sè sa ki ba w pwoblèm, oubyen se mizisyen an, oubyen se adoratè a, oubyen se pastè a, chak mesaj li preche se avè w li pale. Tanke sa, pou w kite legliz, chanje lavi w. Se paske w pa vle chanje ki fè w ap di w ap kite legliz. Poukisa? Kite legliz ou pral nan lòt legliz, M di w deja se pa yon bann sen ke ou pral jwenn ou pral adore ansanm avèk yo. Se toujou lòm. Se lòm de pye de bra w ap jwenn. Epi nan 1 Pyè chapitre 3, le vèsè 11, li di w fè tout sa depan de ou menm pou w viv byen avèk tout moun. E pa bliye, pa bliye Ebre 12, 14 di w, si w pa sanntifye lavi w, si w pa gen bon konduit ansanm avèk tout frè w avèk sè w yo, ou p ap fè yon pa. Ou pa gon pa w ap fè. Kite legliz, fòk ou retounen vin rekonsilye ansanm avèk moun sa yo. Enben, tanke sa, moun sa ki lènmi w ki pwoblèm lan, tanke pou w al kite legliz, pou w abandone legliz akòz de li menm, epi pou w ap mache sou li, ou toujou ap di l bonjou, lè se konsa nou vin byen, enben, ou mèt te tou ret menm kote a. Paske si w kite legliz poutèt moun sa, fòk ou avè l ta lènmi. Bondye pa dakò lènmi. Pou w kite legliz, chèche ranje lavi w. Poukisa tout tripotay yo toujou di se ou menm? Depi w tande yo di, yo di, yo di, lè w al chache kiyès ki di, se ou menm ki di. Poukisa se ou menm tout bagay? Se paske gon kach kach riben ladan l. Monchè men kisa li ye? M ap kite legliz la. Pase legliz la, i gen sè entèl, frè entèl. Bon, sa ki mal la, yo pa janm mete m sou pwogram on jou, on jou, on jou. Yo pa ban m fè, ata lekti yo pa ban m fè. Monchè, tout lide m se pou m kite legliz la, pase yo pale m mal twòp nan legliz la. Tande. Kite legliz la paske yo pa mete w sou sèvis. Nan 1 Timote, chapitre 3, le vèsè 6, li di moun ki pou sou sèvis, moun ki pou aprann, moun ki pou kenbe kèk bagay, fòk li pa yon moun ki fèk konvèti. Paske moun ki fèk konvèti a, Bib la di nou rale zòrèy, ba yo konsèy, dapre 1 Timote chapitre 4 vèsè 2. Rale konsèy, bay, rale zòrèy, bay konsèy, pou moutre moun sa pou l obsève, pou l konnen sa ki byen, sa ki mal. Si w fèk vin konvèti, ou poko konn anyen, ou se yon bebe. Lòt yo sipoze ap obsève w, ap moutre w byen avèk mal, paske si w fèk konvèti, ou vle pou w al chèf, lè konsa w ap tonbe nan peche, w ap tonbe nan anba menm kondanasyon ansanm avèk Satan Ledyab. Paske w fèk vini, ou poko konn anyen, menm lè w te pwofesyonèl deyò a, men depi w vini anndan legliz, fòk ou dakò pou w mete w tankou yon timoun piti. Mete w sou pwogram si w poko konn anyen, kisa w pral fè, kisa w pral di? Wè moun nan ap dirije konsa, se pa akoz li menm avèk lache li san konsa l pral ponpe, l pral chante, l pral dirije. Gen anpil moun tou ki rive legliz, yo fè tenten, yo sal tout kò yo, yo menm devan asanble a. Lè moun panse yo pral bay yon bèl mesaj, pral bay yon bon adorasyon, vin yo vin yo kraze manm tout moun, paske yo se yon bebe toujou poko menm konn anyen. Ou sipoze fòme dabò, lè w kanpe pou yo wè prezans Bondye nan ou, laglwa Bondye nan ou menm k ap manifeste. Ou pa ka nik ale konsa, paske ou wè entèl ap dirije, on gras Senyè a fè l. Lè konsa tou li pa peye kòb pou sa, ou menm w aprann, ou kapab kanpe nan pozisyon an tou. Wè tout lide sa yo, tout lide kite legliz, tout lide se paske yo poko mete w sou pwogram. Gen anpil moun ki pran egzanp sou Telò dèske Telò konn ap di, lè l te kòmanse ap evalye nan legliz, li kòmanse ap preche, li te vin tèlman bay laverite menm pastè l te vin pa t itilize l ankò. Gen anpil moun ki di, ki toujou mete dèske yo pa itilize yo, se ògèy, se jalouzi, se sa k fè yo pa mete yo. Se pa janm konsa. Gen kèk fason li konn konsa vre nan sans pa Telò a, li kapab konsa, e li te konsa, men pou ou menm, pou mwen menm lòt yo, nou pa ka vle kite legliz dèske yo pa mete nou sou pwogram pou nou di non, se konsa yo te konn fè Telò, si tout fwa ke nou menm nou pa kapab, e gen anpil lòt sèvitè tou, yo konn fè l konsa, yo sipoze mete nou sou pwogram san ke nou pa pase fòmasyon. Fòk nou patisipe nan etid biblik. Fòk nou fè fòmasyon, fòk nou aprann kèlke choz pou yo obsève nou depi enebal. Lè nou soti deyò a pou n soti kòm yon moun ki gen langaj, kòm yon moun ki fòme, e lè yon moun kanpe tou pou l pa di sa k nan li menm, sa l t aprann lakay manman l, lakay papa l, sa l te aprann lakay lekòl, fòk li di se sa Sentespri Bondye mete nan li. Lè w fèk konvèti konsa, ou vini tankou yon bebe. Kèlkeswa yo pa mete w sou pwogram antre nan la sanctification, ou menm ansanm avèk Bondye, lè konsa, fason Bondye vle itilize w la, l ap itilize w. Paske Jonas t al kache pou l pa t bay nouvèl la a Niniv, kèlkeswa sikonstans. E Telò tou, yo te kache, yo te kòmanse ap peze li pou l pa t kontinye bay laverite, men ou wè kòman Senyè a pase ansanm avè l. Enben, de menm tou pou ou menm, pa kite ògèy moute w, kòlè moute w pou w kite legliz, aprè pou w al tonbe anba kondanasyon ledyab. Etire sa yo ditou. Jamè, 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 jamè. Elimine bagay sa yo nan tèt ou. Yo p ap janm bon pou ou. Dakò? Kèlkeswa rezon k t ap fè w kite legliz la, retounen al rekonsilye avèk moun sa a. Mande l padon, rekonsilye avèk pou w kontinye vi a. Paske kite legliz la al yon lòt legliz, ou pa ka dozado avèk moun sa yo. Men si w rete konsa, fòk ou kite legliz. Moun sa w gen pwoblèm avè l la, menm lè w al Ozetazini, fòk ou rele l pou w rekonsilye avè l pou w al nan syèl. Se yon mouvman konsa. Eben, pa gen pwoblèm non. Mèsi anpil. M swete w tande, mete an aplikasyon. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Dakò? N ap regle sa. Ok.